Bòn nouvèl pou chak grenn Ayisyen ki ta renmen vwayaje nan peyi Brezil. Nou konnen aprè ke konpayi Azul an li menm te fin pran desizyon pou kanpe tout vòl Ayiti-Brezil, Brezil-Ayiti yo, ebyen te gen anpil kè sote pa rapò avèk Ayisyen ki gen fanmi yo, swa ki Brezil oubyen sila yo tou ki Brezil ki gen fanmi yo Ayiti ki ta renmen antre fanmi yo. Donk yo t ap poze tèt yo kesyon kòman yo pral fè pou yo kapab antre fanmi yo oubyen pou kapab sòti Ayiti pou antre nan peyi Brezil. Ebyen sèt fwa si, yè dimanch lan ki te 7 novanm 2021 an, te gen 2 vòl ki fèt daprè sa nou aprann. Men sous ke nou menm nou plis ka fè konfyans lan fè n konnen ke te gen yon vòl e gen videyo ki vin jwenn nou pa rapò avèk vòl sa ki te òganize yè dimanch lan ki te 7 novanm 2021 an. E kite m di w, te gen anpil fo viza, anpil fo rezidans ki te ret atè, te gen anpil rèl kay makorèl nan okazyon vòl sila. N ap pran yon ti poz, n ap. Bèl e byen, madam, mesye, nou retounen d'une façon à ce que pou n kapab pote eleman denfòmasyon sa a pou ou konsènan 2 vòl ki te fèt Ayiti-Brezil yè la. Men jist avan ke nou rive pi lwen, nou pran le swen pou n salye tout sipè abòne nou yo, ou menm ki konn gade videyo nou yo, nou salye w tou, menm lòske ou pa abòne avèk chanèl la. E ou menm tou ki konn pataje videyo lòske ou fin gade videyo a, ebyen sa vle di anpil bagay pou nou, se sa k fè n ap mande w pou kontinye pataje videyo a nan tout gwoup ou, d'une façon à ce que pou plis moun kapab genyen enfòmasyon sa a ki ap veyikile nan videyo sa a. Medam e mesye, jan n te di l lan, yè dimanch lan ki te 7 novanm 2021 an, te gen vòl ki te fèt Ayiti-Brezil oubyen te gen avyon ki te sòti Brezil al pran moun Ayiti. Men, se pa jan w konnen an, se pa Azul ki te fè vòl sa a, se yon konpayi ki rele Sky, donk se li menm ki te fè vòl sa a, ki te pran anpil moun sòti Ayiti pou antre nan peyi Brezil. Gen sous ki di nou se 2 vòl ki te fèt, men nou menm sous nou plis ka fè konfyans lan fè nou konnen ke se yon sèl vòl e li menm li te voye yon bout videyo pou nou pou te kab montre nou ke te gen vòl efektivman ki te fèt Ayiti, Brezil yè dimanch lan. E m ap di w tou, nan okazyon sa, te gen anpil moun ki te avèk fo rezidans nan men yo ki te rete atè, te gen anpil kriye nan okazyon vòl sila. Ann al gade videyo a ansanm avèk mwen e aprè nou menm n a di kisa n panse de sila a. Moun mwen yo, kòman nou ye? Jodi a se yon kontantman pou mwen, se yon jwa. E sa fè lontan nou t ap goumen pou nou te kapab reyalize kokennchenn bagay sa. Bon, nou arive fè l a lèd Bondye, ansanm avèk èd avoka nou yo. E jodi a, vwayaj la arive fèt. Lontan nou konnen te gen vwayaj dirèkteman pou Brezil, Ayiti dwat. Men nou te gen anpil difikilte. Malgre ke nou te gen anpil moun nou ki te an atant, men jodi a se yon jwa, se yon siksè pou nou. E nou aktyèlman la, nou avèk moun yo nan èpòt la, y ap tcheke. Paske gen ladan yo ki rive la, y ap tcheke pou yo kapab ale reganye fanmi yo. Gen ladan yo ki vrèman kontan la. E sa fè lontan ke mwen menm ansanm avèk nou, nou t ap lite. E wi, sa fèt, sa fèt. E wi, yo vrèman kontan la, men yo, men yo, ok, men yo, ok, men yo. Gen ladan yo la ki vrèman kontan paske lontan y ap soufri, lontan y ap soufri. Paske ou konnen dèfwa lè moun nan ba ou kòb la pou fè vwayaj la pou li, se pwòch li, se mari l, se madanm li, ok, se fanmi an ke li pral wè lòt bò a. Men dèfwa, e pa rapò avèk kontenjan yo bay, yo konn pèmèt difisil. Men jodi a, se yon reyisit pou nou, e yo rive, yo rive, e se tcheke y ap tcheke, genyen la se chita yo chita, men yo, konprann, a tout, w ap gade sou vizaj yo kontantman, lajwa, ri, ok, se konsa, se konsa. E m kwè ke pwochèn vwayaj la n ap genyen, e pou nou pèmèt ke sa kapab reyisi. Bon, nou di nou, nou di mèsi. Mèsi a tout moun ki fè nou konfyans e tout moun ki toujou ap kontinye fè nou konfyans. Paske nou la pou nou sèvi. E jan ke nou te di a, e nou te anonse a, e vwayaj la bèl e byen reyisit. Ok, vwayaj la bèl e byen isi. E ou pa ta renmen plase kèlke mo? Genyen ki bouche vizaj yo paske yo konnen. E o Brezil, e kesyon bagay lwa e vizaj moun, moun nan li menm yo respekte sa. Men gen ladan yo la ki pa vle. E ou ta renmen plase kèlke mo tou? Men yo, men yo. Mwen m pap di anyen. Bon, yo vrèman kontan, gen ki avèk tout bagay yo nan men yo. Bon, ok, n ap filme yo la. Ok, men yo, men yo, men yo, men yo, timoun kou granmoun, men yo, ok, men yo. Men yo, ou ta renmen plase yon mo? Men yo, men yo. Kontan, kontan, m t ap soufri anpil. Bon, nou kapab di, se yon gran reyisit pou nou. E nou kontan, wi, wi, nou kontan, paske vwayaj la fèt, ok? Vwayaj la fèt. E nou mete pwochèn okazyon ap pou mwa novanm nan la. E n ap gentan anonse jou a, ok? Epi tou n ap tann tout moun ki dispoze, disponib, ki prè, ki pou ale ansanm avèk nou. E nou menm se nan sans sa ke n ap toujou la pou akonpanye moun yo disi isi e disi Ayiti e ki pèmèt ke nou kapab pèmèt ke anpil moun antre Brezil e ki kapab rejwenn fanmi yo tou an kontantman avèk lajwa. Paske lè moun nan ap soufri lontan nan yon peyi ki toutafètman difisil e li resi antre e lontan moun sa yo ap soufri, monchè se lakontantman, se lajwa. Bon, gen ladan yo la n ap tcheke, jan w wè m di w la, yo kapab ale. Bon, jan nou anonse a, nou la pou dezyèm seyans la e n ap mete tout moun okouran de sa e ke n ap kontinye bay sèvis a la kominote a e lemond. E egalman nou remèsye Gad Production ki toujou la ki ap enfòme moun yo e nou swete nou bòn fen daprèmidi. Byen, nou rete kwè ou wè videyo a, donk nou rete kwè ou tande sa ki di, nou rete kwè ou menm ou viv tout bagay, ebyen madam mesye, jiskaprezan nou kapab di vòl yo, yo rekòmanse ankò bò kote Ayiti, Brezil, men se avèk yon lòt konpayi, men avèk yon lòt estrikti tou, paske jan n konnen piyay la te ye nan Azou an, nou pa rete kwè ke konpayi sa a li menm, l ap vin fè menm bagay ki te genyen avan an pou gen menm anbouteyaj la, menm pwoblèm nan. E daprè sa nou aprann tou, mesye sa yo ki òganize vòl sa yo, kite m di w, ebyen, yo pran anpil kòb nan men moun yo, nou konnen sa koute, nou konnen sa koute anpil kòb, men te gen anpil dola, te gen anpil lajan ki te oblije envesti pou vòl sa li menm, li te òganize. Donk, nou pa gen twòp detay sou ki dokiman moun ap bezwen, nou pa gen twòp detay ki tip de moun ki te vwayaje yo, men sèl sa n konnen, te genyen vòl ki te fèt yè dimanch lan e te gen anpil moun tou ki pa t ka vwayaje nan okazyon an paske yo te genyen fos dokiman nan men yo. Se vre nou konnen nan moman an, se vre nou konnen ke nan, se vre nou konnen nan moman an Ayiti bay anpil tèt chaje, Ayiti bay anpil presyon, prèske tout jèn gason, tout jèn fi vize yon sèl bagay ki se vwayaje pou yon lòt peyi, non sèlman pou yo al viv plis an pè epi d'une façon à ce que pou yo kapab prepare yon demen miyò paske nan lòt peyi yo, yo gen espwa ke y ap jwenn yon ti travay d'une façon à ce que pou yo pran swen tèt yo. Men pandan ke w ap fè efò pou kite Ayiti al nan yon lòt peyi, moun ou pral bay lajan w lan, make sure ke ou konn kiyès li ye. Paske gen anpil magouyè k ap bay tèt yo non pastè, gen anpil magouyè k ap pwopoze vòl, yo pa menm konnen ki konpayi avyon ki fè vòl Ayiti-Brezil, ni yo pa menm konnen ki pyès yon moun ap bezwen pou l kite Ayiti pou l antre nan peyi Brezil oubyen Chili. Se sa k fè m di w, fèt atansyon, fèt atansyon. Gen anpil m ekri avèk yo, pa rapò avèk kesyon m ap poze yo, yo oblije bloke m paske yo wè finalman yo p ap ka ban m blòf ke yo menm yo vle bay yo. Zanmi m yo, fanmi m yo, konpatriyòt mwen yo, pran prekosyon, ti kòb ou fè tout tan w, tout vi w w ap sanble a pou magouyè, pou blofè, pa pran l nan men w paske gen anpil magouyè deyò a, pran prekosyon avèk moun n ap bay kòb nou yo. N ap retounen pou yon lòt videyo, pou yon lòt enfòmasyon tou nèf.